mande m la w p ap jwenn. Konbyen ane ou vle fè prezidan Etazini? Poukisa? Paske dyab la gon chaplèt la. Chak chaplèt li di m pou m ba ou se yon 1 an. Alò, se ou menm k ap konnen konbyen tan ou vle. Chak chaplèt ou ban m, se yon ane? Yon ane li ye sou pouvwa. Tiye m anba chaplèt. Tiye w anba chaplèt? Enben, Men 1 an. Men Jean-Claude. 5 an. Merde! W ap pran toujou? W ap pran toujou? Pouvwa. Pouvwa se yon bagay ki bon anpil. Si e anba ane. Ou vle ane toujou? Ban m ane. Men Jean-Claude. 7 an. Men Jean-Claude. 8 an. Men Jean-Claude. Merde! 9 an pi mal. Merde, 10 an. Men ane. 17 an, ou mèt ban m toujou. Men ane. Merde, 21 an. Merde, gade. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. M bon la. E si m ap kontinye pran ane konsa. W ap kokobe m aprè. M ap. Men mwen menm k ap ba ou a la m fatige. Ou fatige tou? M fatige. Mwen ki fè ke e pa fatige m pa fatige non, konnen pouvwa se yon bagay ki bon, lefètke chak chaplèt se yon ane, sou konbyen ane m ye la? M sou 22 ane. Bon ok. Ou kanpe nan 22? M ap kanpe sou 22 ane. Ebyen m siyen pou ou. Siyen. 22 zan sou pouvwa. Washington. Wi. Yon sèl bagay, pa di moun sa. Men pou di non pa ba w pwoblèm. Non pa ban m pwoblèm. Non, non, je suis frère, je suis frère. Non. Se pa je suis frère, ou pa konn pale angle byen, men mwen m gon moun mwen ki te pote m pale angle. Ou konnen yo di E se I an angle. I menm se I, A menm se E. Si m rele Jesifra, ou mete ekri an angle, G Cypher. G Cypher? G Cypher. G Cypher. G Cypher. G Cypher. G Cypher. G Cypher. G Cypher.